kounye a. Monchè, lanmèd tande. Gad lè li an, youn nan malpwòpte mwen wè janm parèt la. Moun sa yo gen, wi. Bay manje, si te gen manje la, m tap gentan wè plizyè vin la. M ap di yo anyen, m ap tann yo. E maten m ap bwote dlo pou manmi la papa, pou l lave. Manmi se ba nèg yon baz. Frè, frè, nou gen la, nou pa tounen la, wi. Frè, mande padon, wi. Sak cho? Koze. Ekoute, e pa te ri talè. Nèg sa yo, pa janm pran nou la. Ah. Bon, nèg sa konsa, wi. Pa chale non, m poze m nan baz, wi. Gade baz kaka. Kaka. Frè m. E m lakay mwen papa m ap li djòl mwen la. Wè djòl li tèlman fè sa wè. E m bò kè l fè wi. Ou fou nèt ou menm. Anben kaka se kou bandi a non. Papa m la e baz kleren li ye la epi dò li la. Mwen bwè pou kò m frè m. M ap bwè pou papa. La pa anba de a frè m. La pa anba. Mwen bwè pou kò papa. Oh, fou menm. Ah wè frè m. Bwè kleren monchè. On nèg m ap pase nan yon baz lòt bò a m wè k ap bwè kleren. Li chita li pa menm manje non l al bwè kleren. Kaka pa mouri. M pral met pousik nan kaka. Fou menm. Sa t ap mache tou mouri monchè. Se pa sa monchè, ou pa ka nèg ou pa ka pa manje w ap bwè kleren monchè. Pa manje, sa ki pa manje. Non, nou ou wè djòl nou blanch, w ap ofri m kleren. Mwen renmen sa m renmen. E ofri kleren. Men bwè l pou kò frè. Bon m ba yon ti mò pa. Djòl mwen blanch la bwè kleren. Lè m peyi sa, pa bwè kleren non. Men mwen deja fou sou fou sou peyi a. E bon paran l gen, Biden men tou, Biden ki fè. Tire non, m pa pouse pise non mwen. Wap fè m wont. Evite pise. Lè toutan vin ban nou blag la. Bagay li prepare deja. Strès. Strès. Sa fè w wont, pa sòti a. Mwen menm jan pitit babon ap bwè kleren. Men vini di m mesi. Mwen kleren nan pou kò frè m. E la m alèz, m nan baz ti wèt pakèt. Pawòl pale, ou pa konn bagay la. Oh, oh, m konnen w gen gran paran monchè. Se yon jwèt konsa. E mwen vin nan bagay. Byen peyi. E fou fou menm. Kilè ou konn misye te poul kraze? Misye apèn li ka nan 27 an la. An 2023 wi. Li ba l yon ti fanm. Oh men moun nan fè pati. Ou avanse yo menm. Yo nan banm ti fanm nan kisa? Mwen se k pèdi misye. Nan kisa? Pa enmède l! Pa enmède l! Mwen m ap taye. Kiyès ki te ba ou? A pa gen ki te banm fanm monchè, fanm mwen mwen ki te pran l. Ah e pa tonton m nan ki te ba w fanm lan? Non oh madanm mwen monchè, tonton te banm fanm nan kisa? Ok, kilè w te lan fanm? Ah, ou pa ta di li dat. Nan ki ane? Se byen peyi a. Ki bagay ki poko banm? Apèl ou sou 3 kraze. Avan. Asou menm. Pa kraze menm. Kòm ou gentan konn bagay la san m pa bezwen di li. Avan m lage pye m papa m bezwen yon bon ti fanm. Ok fò oh. Gade non mwen. Yon koudèy pou mwen. Map gade nou mwen. Ou fè mawozo ya ou fè fanm. Ou men sa m fè. Ba leve depi la, leve koko. Ah, e sa vre? Non monchè, si misye pran fanm nan, l ap pi bèl. Oh, non mwen pran fanm nan mwen menm misye pran nan. Mwen pa koz a fanm nan tounen fanm pa konnen. Non, bon pa konnen. Manman pitit mare vant. Depi lòt bò a m ap swiv, tankou m la. M pa wè sa non. M pa ta janm ka wè l non cheri, èske w gen refrijidè? M pa gen. Non non tanpri cheri, m pa vle m ap santi m alèz. Ou pa konnen alèji konn anba maladi non? Non, m konnen. Mwen bezwen ti djòb nan lavi m. Se byen peyi a. Ti djòb nan lavi m. M panse w ka jere kay sa. Oh, a kisa? Yon ti baton, yon ti kout bò. John veche kamera sou mwen John. Avantaj ou genyen. Nèg la yo nou menm ka jere tout sa ki gen. A yo menm. Non la cheri wap pran distans la. Ou pa ka fè m ap pale mwen. Ou konn madanm nan? M pa bezwen konnen l non. Konn sisi pou l ye? Monchè lanmèd tande. Baba! Trip m ap trip wi.